Donk, tout pou fin fèt, kòb depoze. M gen tout enfòmasyon la, m panse m ap pase yo nan videyo a la. N ap wè fich lan la. M panse n ap gade fich lan kote ke m depoze kòb pou bourik. Ok. Bourik fè videyo, li fè moun yo konnen l ap la 18 out. Donk, m pa bezwen di nou anyen ankò. Si l fè videyo, se ke l gen kòb nan men l. La talè papa tchoul depi w tande vwa sa w gentan konn kiyès Tiyo kabrit la bande je l 18 out m ap ret tann tout moun Lestè nan bèl kreyòl night club Lwil poul pase depi w pa la m ap vin chache w Bo! Mezanmi kòman nou ye? Bonswa tout moun, byenvini sou Okam TV. E se avèk anpil plezi nou antre lakay ou pou n kapab prezante w yon lòt epizòd Okam TV News. Alò jan m toujou di l, pran ti chèz ba w, chita, enstale w konfòtableman, epi enjoy kontni enteresan sa ke nou pote pou ou. Pa bliye abone avèk nou sou TikTok ak Instagram. Nou poste videyo chak jou sou rezo sa yo. Jodi a n ap kontinye avèk dosye bourik de latalay la. Yè nou te poste yon live misye te fè sou Instagram kote l t ap bay vèsyon pa li de fè ki te pase yo. Si w poko wè live sa, m ap kite l pou ou anlè la oubyen anba nan kòmantè yo. Ebyen kòm nou konnen nan leta yo pa janm jije yon sèl moun, jodi a m pote vèsyon pa pwomotè a pou ou. Videyo a te vrèman long, alò m rezime pati k pi enpòtan yo pou ou. Lè w fin gade, ou menm w a deside kiyès ki gen tò oubyen rezon. Donk, tout pou fin fèt, kòb depoze. M gen tout enfòmasyon la, m panse m ap pase yo nan videyo a la. N ap wè fich lan la. M panse n ap gade fich lan kote ke m depoze kòb pou bourik. Ok. Bourik fè videyo, li fè moun yo konnen l ap la 18 out. Donk, m pa bezwen di nou anyen ankò. Si l fè videyo, se ke l gen kòb nan men l. La talè papa tchoul depi w tande vwa sa w gentan konn kiyès Tiyo kabrit la bande je l 18 out m ap ret tann tout moun Lestè nan bèl kreyòl night club Lwil poul pase depi w pa la m ap vin chache w Bo! Donk pwomosyon ap fèt paske mwen menm se yon medya m ye, m gen anpil moun k ap swiv mwen epi tou dèyè a tou Lestè, m se nèg Lestè, se yon fyète pou moun Lestè tou pou yo wè se yon ti jèn tankou m k ap fè yon aktivite konsa. Nan pwogram sa te gen Bourik de Latalay, te gen Bimix Afriken, te gen Pendenden, te gen atis Goudou Goudou Emanly, e Bico Otantik avèk anpil lòt atis Bouzouman. Se yon bèl pwogram. M fè anpil pwomosyon, m fè anpil depans. Soti plizyè billboard, fè flyers, spot, tout bagay nèt. Track sound. Jou pwogram nan nan 2 zè, m ap bay Love Akè bri, tankou depi nan inè, 2 zè. Lè m mande ki kote yo ye, m panse yo gentan nan wout. E lè sa a, l ap di m konsa, bro, fò fè lokasyon wi. M pa t konnen te gen bagay sa nan kontra a. Ap mande lokasyon. M di kòman lokasyon an? Sa ap di m pou m fè lokasyon. M di kòman lokasyon an, paske m pa t gen sa nan bidjè m, m pa t gen sa nan kontra a. M sèlman konnen ke m ap ba w kòb la. Se sa ke m te gen. Epi, m tèlman vle pou misye vini, m tèlman wè ke pwogram mwen gentan prè tou. M di bro, fè lokasyon an, lè w vini m ap peye l. Peye m ap peye l la, se pa nan kòb m ap peye l pou vin jwe a non. M ap peye lokasyon an, tandiske l pa t gen l ladan l. E lè sa misye ap di bro, ah bro, e m pap ka fè lokasyon, m pap jwenn lokasyon, bagay sa. Ou imajine pou yon atis, ou poko gen machin, chak ou pa jwenn se lokasyon pou fè, pou pa di pou pa gen yon moun ki fè lokasyon tankou gen kontak li menm, li di non l pap ka bay. Mwen menm m pa wè anwo, m pa wè anba, m pa wè kisa pou m fè. Sèlman mwen te gen yon bis ki t ap vin pran Bouzouman avèk anpil lòt atis DJ Rod k ap travay nan Sky FM. Bouzouman ap vini sou yon machin avèk tout DJ Rod nan menm machin. Se yon bis, bis sa a li tout li la si m ap fè yon pwogram, si pwodiksyon ap fè yon pwogram pou l pran moun. Tankou Ram, se nan bis la vwayaje, l pral jwe pou nou. Gen anpil lòt gwoup ankò, Ti Linèt, se nan bis lan yo vwayaje. M voye bis lan al chèche bourik lakay li. Bourik di li pap monte bis lan. Li pa prale. Sa vle di li gentan twò sipèsta, li pap monte bis lan pou l ale. Se vre ke m ka konprann sa, men la sa se yon ka, paske m pa t konnen te gen lokasyon. E se sèl mwayen sa sèlman m te ka fè pou l vini. Li di li pap monte bis lan. Moun yo la depi nan midi. Bourik di li pap monte jiskaske moun yo deplase jis nan 3 zè. Lakay bourik. Misye di l pap monte. M pale avè l, li di l pap monte. Enben se konsa, M oblije fè moun yo vini. Epi bis la, se pa bis trafik tankou pral gen moun ap antre ladan l non. Se menm atis ki afiche nan pwogram nan k ap vin nan bis la, tankou atis ki Pòtoprens yo, Bouzouman, avèk DJ Rod nan Sky FM, avèk yon lòt animatè ankò. Avèk 2 moun ki nan bis lan, 2 moun sa yo se moun ki nan staff pwogram nan. Misye di l p ap vin nan bis la. Rapid m fè moun yo vini. Lè m wè moun ki motive pou pwogram nan, m oblije rele Pendenden pandan m nan lokal pwogram nan. M di Pendenden bro, se ou sèlman ki ka fè yon bagay pou mwen, vin jwenn mwen Lestè. Pendenden kouri sot Gonayiv vin jwenn mwen Lestè. Atis Pendenden ye, li vin jwenn mwen Lestè. M mete 11 galon gaz nan machin Pendenden an nan 5 è pou m prese al dèyè bourik. Paske li di li p ap moute bis la, bis la pa konfòtab. Bon, bis la nòmal wi, sa vle di li p ap moute bis menm. M kouri ale. Rive m rive Savyen, m kwaze ak bandi Savyen yo. Nèg yo ba nou pase tanke atis. Sa se yon premye bagay nou pran jwenn nan wout nou. Anplis, depi avan m deplase, misye di kòb la gen erè ladan l. Misye di, bro, m al dèyè kòb la, kòb la gen erè ladan l, yo pa ban m kòb la. Kòb m te depoze pou li a. M di sa k pase? Misye di konsa, li gen, yo di non an gen erè ladan l. Lè m al verifye non an, m di bro, men non ou voye ban mwen, e menm non sa m fè kopi pas la, m voye l bay moun yo wi. E lè sa misye al gade non an, li wè se non an gen erè, li menm ki fè erè a. Malgre sa, m di kouri korije l bro. Men prèv yo la, n ap gade yo la. Misye korije l, misye te mete E. Se I pou l te mete, li mete E. Rapid li korije l, rapid tou m tou fè korije l nan bank lan. Sa vle di kòb la sou kont misye la. M ale menn. Pendenden jis, nan tout nan wout la, Pendenden ap di m, yo, se sèl pou ou m te ka fè sa. M di bro, ou p ap regrèt sa. Nou rive Pòtoprens. M pase videyo la, m pral pase, m ap pase videyo la. Bon, nan kilè m resi rive Pòtoprens? Nan kilè m rive Pòtoprens? M al lakay misye. M pa t konn kay la non, se enfo yo ban mwen, nou nan lakay la dirèkteman. Nan mande. M al lakay bourik mwen menm, menm fè deplasman, m mèt pwogram mwen, m lage pwogram nan nan men yon moun pou m al dèyè misye. M rive, m vin dèyè jwè a, misye di l p ap fè yon pa. Gon dam, m pa konn si se manman l, li t ap pale avè nou. Li te kòmanse pale dwòl wi dam nan. Men lè nou vin eksplike dam nan ki depans nou fè, ki sakrifis nou fè pou m vin la a, e te gen machin ki te gentan vin deja, dam nan antre nan piti, li al pale a bourik. Li kòmanse pale a bourik, bourik vire do l, li desann anba, li te gen 2 ti fanm avè l, li desann anba, nan sou mach eskalye a, m pa gen kontwòl li ankò. Li di l pa prale. Fè deplasman, li di l pa prale. Men, gon bagay yo pa konnen, toutan m ap pale avèk yo, m rekòd yo. Sa vle di m gen recording, m gen foto fich kòb la. Misye fè konnen ke li pa t gen kòb nan men l. Tandiske men foto fich kòb la la, kòm prèv. Epi lè fini ankò, pou n pa di manti m ap fè, N ap wè nan videyo a la, gade videyo a byen, n ap wè kote m ap desann mach eskalye lakay misye. Kay misye piti ranblan. Sa se lakay bourik nou ye la, n ap desann. Lè yo panse se limyè m ap klere pou m met pye m pou m desann mach eskalye a, otan videyo m ap fè pa konnen flach telefòn mwen limen. Pou n pa di manti m ap fè. Moun ki konn kay bourik y ap wè sa m ap di a. Ou konn sa k bèl la? Pandan m ap avè moun yo m ap diskite pou misye vini, pandan m lakay bourik. Son on patnè m yo rele Shade Sound, misye m bay responsab pwogram nan. Misye m bay responsab pwogram nan pandan m pa la. Misye ap pede rele m k ap di yo, plen moun deyò a men, e pa de moun ki gen deyò a ki bezwen antre ki pa ka antre. Sa se mwen te di misye mwen pou ba l aksè pou l kite moun yo antre. M di misye ban m fin planifye a bourik pou bourik vini. Se lè m nan wout a bourik, lè sa pou m konnen pou fè moun yo antre. Paske m pa vle fè moun yo antre pou bourik pa vini pou m vin gen pwoblèm nan zòn nan. Misye ap pede rele m, misye di, yow, m tèlman sezi la, e pa de moun non menn, moun ki soti lòt kote, e pa de machin ki deyò a la mwen ki bezwen antre menn. Yow, pwogram nan menn, e pa de moun. Malgre m di misye sa menn, pou misye vini, m deplase sot kote, sot Lestè al dèyè l wi, li pa vini. Nan diskisyon, diskisyon, lè a vin mache sou mwen kounya. Li kòmanse vin aswè, li kòmanse vin kòmanse ta sou mwen. Finalman, lè m wè misye pa deside vini pou l ale jwe pwogram nan, m oblije di Pènèdè ann ale. Pandan n ap tounen konsa pou m ale Lestè, sa vle di Lestè m te soti, m t al dèyè misye. Men kilè m ale, nan 5 è m ale pou m tounen ankò. Diskisyon, diskisyon, si misye te kite di l ta prale, nou ta prale, pa t ap gen anyen nan wout la, nou ta prale byen bonè. Se nan diskisyon, se nan pale anpil, lè vin pase sou mwen, m oblije, misye di l pa prale, n ale mwen a Pènèdè. Tandiske nèg la gen kòb li nan men l. N ale a Pènèdè, lè n rive ti tan, hein, gon kote, m pa konnen, yo te ban m non an, li gon 70 konsa, m pa konnen yo ban m non, m pa konn si zòn sa yo te bay konsa. Gon ti tan, hein, pa jwe, men zòn sa yo ban mwen an, li gon 70 nan non l, yo di la depi w rive la yo danje, m pa t konnen. Lè nou rive la, se sèl nou menm kòm machin k ap pase la. Li fè nwa. Nou de a sèlman, mwen avèk DJ Pendenden. Lè nou rive kote yo di la, li gon 70, m pa konnen jan yo di nou an. Nou wè de fanm. De fanm arebò wout lan, sou bò goch. Lè w ap soti Pòtoprens. Yo gon minòt nan men yo. Sa vle di yon sèl minòt la li itilize pou yo toulede a. Y ap kanpe, y ap bat pou yo kanpe non, se kòmsi se de moun ki gen ijans, tankou se kòmsi de moun ki te yon kote ki te mare, ki sove, k ap mande nou èd pou nou ede yo. Men pa wotè se yon pyèj li ye. N ap tounen an wi. Kounye a la, yo te kanpe arebò wout la. Lè yo wè, yo santi ke nou kapab kanpe pou yo, yo ti jan pran mitan wout la. Lè sa a, Pèdèdè, yon ti jan ralanti pou l pa frape yo, pou li Pèdèdè fè yon kout volan pou l ti jan pase plis arebò, paske se Pèdèdè ki t ap kondwi. E lè sa a tou, nan ralanti an tou, nèg yo tou rive sou nou avèk zam. Nèg yo tou brake zam sou nou. Nèg yo fè nou desann machin nan pou yo antre avè nou nan raje a. Se lè sa Pèdèdè di, mesye, se atis nou ye, se bouk di la talè nou sot dèyè. E pou n al jwe pwogram, misye pa ale. Ba sòsi DJ Pèdèdè. Pèdèdè koni, m koni. E lè sa a, nèg yo di, idantifye w bagay sa yo. Epi nèg yo wè se DJ Pèdèdè. Pèdèdè, e telefòn Pèdèdè nan pòch, gon nèg ki te gentan pran telefòn nan nan pòch Pèdèdè. Kounye a la, nèg la fè Pèdèdè retire kòd lan, se iPhone li ye. Epi, misye ale nan galeri telefòn Pèdèdè, li wè videyo Pèdèdè jwe deja, li wè se Pèdèdè. Sa vle di Pèdèdè gentan pase, yo lage Pèdèdè. E mwen menm kounye a m gon badge nan kou m, badge jounalis mwen nan kou m. Gen youn nan nèg yo ki di, jounalis misye ye, mesye, jounalis ye. Gentan brake zam sou mwen, sa vle di jounalis m ye, yo se bagay politik m fè. Se Pèdèdè ki di konsa, non, se bagay kiltirèl misye fè, bagay mizik, bagay atis misye fè. Gen youn nan nèg yo ki di, yeah, misye, se yon animatè li ye. Lage nèg yo ale, lage nèg yo. Paske yo wè yon lòt machin k ap vini de lwen. Yo wè yon limyè machin k ap vini de lwen pou ka gentan fè yon lòt kou. Yo di lage nèg yo ale, ale, ale. Yo kouri fè nou ale rapid, nou monte machin nan kouri ale. Alò m pa konn sa k te pase lòt machin k ap vini dèyè a. Alò se tout difikilte sa yo genyen nan al dèyè bourik. Tandiske si l te moute bis lan l te vini, men sa m garanti misye ankò. M di bro, vin nan bis lan, silvouplè, m pa gen okenn mwayen ankò m te ka fè. Vin nan bis lan paske m gen lòt atis Gonayiv pou m vin chache tou. Vin nan bis lan, lè w fin jwe pwogram nan, m pral depoze w Pòtoprens lakay ou sou machin prive. Tèlman m bezwen misye vini. Misye pa vini. Lòt atis Gonayiv yo, se yon lòt patnè m rele ki pou al chache yo. Lè bourik di l p ap vini, m oblije di patnè a, mwen kite atis yo pou yo pa vini. Ke lòt atis Gonayiv yo gen non tou. Se Goudou Goudou, Biko Otantik, Solo Manni. Nèg yo gen machin, men machin nèg yo te mande fè ti tchèkòp ladan yo. Nèg yo pa t fè vin fè wout la avè l. Se sa k fè se mwen, mwen ki t al dèyè yo. Mwen oblije rele yon patnè m pou l al chache nèg yo, nèg Gonayiv yo. Paske m gentan al chache bourik, mwen rele yon lòt patnè m pou l al chache nèg yo. Epi depi lè m fin wè aksyon sa a, m pa tèm nan wout la. Wè lè n t al Pòtoprens lan, mwen ak Pèdèdè nou tèlman kondwi fò, nou pa pran, menm yon dezèdtan nou pa pran sot Lestè. Lè n ap tounen, nou pran katrèdtan pou n tounen. Nou tèlman sezi, lè n ap kondwi machin nan, nou pa kondwi machin nan fò. E lapli dèyè nou ankò. N ap gade nan videyo a, n ap wè lapli. Vwala, lapli k ap tonbe la. Ou si ke w wè? Yeah, m wè. Lapli. Sa m ap mande avèk staff bourik lan pou yo jere sa. M pa pral joure bourik pou sa l fè a. Ke yo jere sa. E kòb mwen an, m p ap pèdi l. M p ap pèdi kòb lan. E fòk yo peye m de domajman tou. Pa bliye like video sa si w renmen l. Abone pou pa janm rate nou poste. Pataje plis moun va wè l. San plis bagay pou m ajoute,